E nèg yo gen pou yo rive sou Samuel tou. Objektif lan se febli Kanapevè, fè gang anvayi l. E sa k objektif lan. Vwala, pwogram ki gen la, de jou an jou m ap konprann li pi byen. Pwogram mache pran peyi a. Mache pran yo a, m ap konprann li pi byen de jou an jou. M te gen enfòmasyon sa, m pale l la. Bito rele m li di m sa w di a e vre, m di Bito, depi w wè m di w yon bagay monchè, m granmoun monchè. M p ap vin pale nenpòt ki bagay nan mikwo konsa. E la gen yon bann jounalis nou wè k ap atake Kanapevè, se pa, e pa konsa konsa. Poukisa se zòn sa ki bay pwoblèm? Zòn sa gen kidnapin ladan l? Zòn sa gen moun, gen yon komisarya la. Se sèl grenn komisarya k kanpe lan Pòtoprens wi. Komisarya Kanapevè a wi. Se sèl li k kanpe lan Pòtoprens wi. Apre sa lapolis pa kite yo kraze tout komisarya ki gen lan peyi a. Epi gen komisarya Petyonvil avèk komisarya Dèlma 62 a. Gang pa rive lan zòn sa yo.